Filme l ba. Ok, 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 wi, tout moun, nou va kòmanse. Bonswa, tout fanatik Pè Jòj yo. Jodi a, se yon reyèl plezi li ye pou mwen, pou m pale avèk tout fanatik mwen yo. Tout fanatik m gen sou YouTube yo. E mwen gen yon gwo direktè la ansanm avè nou, yon gwo biznismèn li ye tou. Maken, se yon gwo biznismèn ki la. Sa vle di, ki ap travay nan pou Ayisyen yo. Ki fè tab, se pa sa? Maken, m pa kwè mwen pou m ap pale, pou m ta fè reklam pou m ta fè ti pale avèk ou. Kòm ou pa timid, m ta mwen lè fin pou m pale. Bon, nou di bonjou, nou di bonswa a tout fanatik Pè Jòj yo. E nou gen mesye Maken sa, pwodiktè, pwodiktè pwodiksyon. Nou gen team pa nou ki si w al sou YouTube, ou tape Mackenson Production, w ap jwenn nou. E se yon plezi li pou nou, lefètke nou jwenn yon gwo bout kou konsa, Pè Jòj, nou travay de konsè ansanm avèk li. Nou konnen ke depi w ankouraje nou, youn chak semèn, n ap arive pa ba ou youn oubyen de feyton chak semèn. Paske nou gen, nou pa gen pwoblèm. Nou gen tout ekipman nou, nou gen moun k ap ekri, e nou gen bèl medam sa yo tou, k ap swiv nou avèk bèl mesye yo. Sa se tout staff team nan ki pral fè lòbèy. Wi. Ok? Bon. Pral fè lòbèy. Nou renmen Pè Jòj. Bon, fò m kòmanse prezante mwen gen atis Nandy. Atis Nandy ki la. Kòm atis Nandy ki la, sa vle di nou nan yon ti reyinyon nou ye la. Reyinyon nou ye la, se pou yon feyton. Tankou jan nou di, Pè Jòj retounen nan game lan. Pase, lè nou di Pè Jòj retounen, tout moun, tout moun konnen mwen retounen. Lè m di mwen retounen nan game lan, mwen retounen nan game lan. M pral, sa e feyton nou pral travay Ozetazini sou li. Sa e Ozetazini, tout fanatik mwen sou YouTube yo, m pral depoze sou YouTube pou nou, pou nou ka wè l, pou nou ka konnen. E anpi n ap bezwen anpil moun tou. N ap bezwen anpil moun nan feyton sa. N ap bezwen anpil moun nan feyton sa k ap patisipe nan feyton sa. Ki moun n ap bezwen konsa nan feyton an? N ap bezwen moun ki te gen rèv yo, ki te gen yon dream yo, moun ki serye tou, n ap bezwen yo. N ap bezwen moun sa yo nan feyton an. Sa vle di, anvan m retounen kòmanse pale ankò, m pral fè nou, m pral fè yon atis Landy fè yon ti pale avè nou. Atis Landy fè yon ti pale avè. Pale pou nou jwenn yon video. Non, non, atis la, pa fè bagay sa, pa fè bagay sa. Pa fè bagay sa. Pa fè bagay sa. Ok, ok, ok. Atis la. Mwen salye tout moun, nou deja konnen se non m se Landy Milan. Mwen la. Se nan sa m gade. Oh, m pa konnen m wè plizyè kamera sou mwen. Mwen la, mwen la, mwen nan reyinyon pou feyton Macken's Production envite m pou m jwe ansanm avèk yo. So, mwen la pou m ka patisipe nan feyton an. Rete branche tout moun, fokis, e ok, thank you. Fokis guys, e trè byento n ap di nou ki kote chanèl lan, ki kote feyton an, ki sou chanèl feyton an ap ye. Ret branche guys. Ok, ok, m kwè. Yo, yo pale, yo. Ok. Hello guys, non pa m se Suze Cadestin, but non atis mwen se Neyou. Neyou, stop laughing. Ok guys, so mwen la avèk Maxon Production, se la nou gen yon reyinyon, se nouvo feyton nou pral soti. So, trè byento n ap konnen sou ki chanèl l ap soti. And go follow Neyou One Direction. Bon, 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 mwen gen direktè ki va choute feyton an. Mwen, bon, m pral fè yon ti pale avè l, nou pral wè moun ki pral choute feyton an. Nou pral wè kounye la, m pral fè nou, e li menm ki pral idantifye ki moun li ye. E mwen panse, e tankou jan nou di nou Pè Jan retounen, pandan nou retounen, se nan ti reyinyon nou ye la. Pandan nou nan reyinyon, n ap pran ti dine nou. Nou ka di n ap byen pase la, pa make? N ap byen pase. Nou nan youn nan pi gwo restoran ki gen nan Florida la. Nan pi gwo. Pa gen yon sèl moun ki fè sa la, Macken's. Bon, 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 m pral fè nou wè direktè k ap choute a. Mezanmi, men direktè k ap choute a. Ok. Yeah, yeah, non pa m se Maxo. E Diaspora Film, One Shot Film, kounya la m konpayi avè Macken's Production. So nou gon feyton n ap travay la, l ap vini byento, tout moun ret branche. Subscribe sou chanèl Pè Jòj, sou chanèl Maxo a, sou chanèl Pè Jòj, sou chanèl Landy, epi n ap jwenn bagay yo. Epi that's it. Apre sa, kòman w santi w jodi a la, kòm nou tout nou chita la, nou chita la, kòman w santi w nan sa nou pral fè la? Èske w santi ou pral, sa w pral pote pou piblik la, k ap tann Pè Jòj retounen back? Non, e jan m wè bagay yo ye la, pral gen bagay. Sitou jan m wè Pè Jòj dedike pou l travay nan fèyton sa la, yo, pral gen bagay, pral gen anpil bagay. E nou sonje sa Pè Jòj fè deja nan Remò. Ou konprann mwen? Se yon gwo atis ki la. So, m konnen Pè Jòj ap pot anpil bagay pou nou nan fèyton sa, ret branche. E ou menm, kòman ou santi w jodi a la? M jis di moun yo konsa, m jis anvi di moun yo konsa, ret branche, n ap vini avèk tout travay ki genyen nèt. N ap vini ansanm avèk tout bagay. Kouman idantifye w? So mwen menm se DLM. M se youn nan nèg ki nan staff lan k ap jere tout bagay. So ret branche moun nan, pèp ayisyen, bagay pral vini. Pè Jòj nan kay la, Atis Lindy nan kay la, nou gen Bòs Maxo la, tout moun yo la. Bon, mwen menm, bon, mwen m ap di nou sa ankò, m ap di nou sa kounye a, pa gen jwèt ladan l. Sa vle di, kounye a, fim sa, feyton sa k ap choute a, se Ozetazini l ap choute. E pa an Ayiti m ap choute l, se Ozetazini m ap choute l. Atè la, ekipman w achte la, pou konbyen kòb ou achte ekipman la pou mwen? Nou gen apeprè la, nou fè yon envestisman 10 000 dola pou derape. 10 000 dola nou kòmanse derape la, 10 000 dola nou derape.